Gen moun, se li k ap koz divòs ou wi. Ou wè gen moun kounya lè w byen avè li, lè w pa la l vin nan kay la. Gen moun ou byen avè l la lè w pa la. Ou wè moun sa w byen avè l la lè w pa la l vin nan kay la. Ou wè zanmi gason sa w genyen an, kareman. Si madanm ou se yon moun ki gen krent Bondye, madanm ou pa renmen l, ok, madanm ou ap di w tout bagay. Men gen fi lè l pa gen krent Bondye a, depi l renmen fanm, depi l renmen gason l p ap di w sa. Gen zanmi gason w pote lakay ou ki pi byen wo, pi byen kanpe ke ou menm. Ou menm men gwosè vant ou. Nèg la renmen six pack, men gwosè prestans li. Gen moun ou pote lakay ou, madanm ou gentan renmen l wi, paske madanm ou pa gen krent Bondye. Gen fi ou byen ansanm avèk li, ou pote l, mari w se li menm wi, mari w gentan fikse. Paske ou te fè 2 timoun pou mari w, vant ou kòmanse sòti, men fi sa li menm li gen fòm koka. Mezanmi, pafwa se nou k pote pwoblèm bay tèt nou wi. E nou vin reyalize ke lèzòm menm menm menm, lèzòm se pwoblèm li ye wi. Paske pi fò pwoblèm lèzòm, se li k kreye l bay tèt li wi. Pwoblèm mwen renmen ansanm avè w, se pa moun non, se nou k pwòp pwoblèm pa nou wi. Pi gwo pwoblèm yon Ayisyen, se tèt pa l wi. Moun sa k ou gen kòm zanmi an, w al prezante l. Moun nan fèk, ou fèk konnen moun nan. Sa l ap fè nan salon lakay ou, ou fèk konnen l. Sa l ap fè nan chanm ou, kounye a l nan chanm ou, w ap bay blag avè l. Ou menm menm ki marye, ou pa t ap ka ret marye non paske demwazèl sa w antre nan kòlèt ou a, w ap pale avè l, w ap antre l, men chanm mwen wi pitit, o pa wè, men chanm mwen wi, men chanm mwen wi pitit, o, o pitit, o gade gwosè kabann ou, ou fè pwogrè, o gade gwosè amwa. Anpi se yon elmi makiye ki anndan ansanm avèk ou wi. Men se menm moun sa k pral file. Moun nan konn ap manje avè w, li konn ansanm avèk ou. Moun nan konn sou tab la avè w. Fi a konn byen avè w, li sou tab la avè w. E pandansetan ke zòtèy li, gade anba tab la, zòtèy li ap pichkannen, zòtèy li ap pike mari w ou pa konnen wi. Nèg la konn byen avè w, anpi pye l a pye mari w, pye l a pye madanm ou ap pile, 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 pile. Pandan w ap gade y ap griyen dan pi y ap fè lanmou nan zòtèy anba tab la. Zanmi pa m, se wè w wè moun tande. E wè w wè moun tande zanmi. Ou pa konn moun. Ou wè moun, ou pa konn moun. Se wè w wè moun, ou pa konn moun. Se lèzòm li menm, lèzòm fòkè nesans. David di sa depi nan vant. M pap menm di peche. David di depi nan vant nou ne nan peche. Mwen m ap vire, m ap di w lèzòm trayi, lèzòm fòkè depi nan vant lèzòm fòkè. W ap gade yon timoun ki fèk fèt. Manman l ap bay, manman l k ap ba l tete. Li fon, li konnen pou l mòde tete, pwent tete manman l. De timoun ki pou 1 an, 2 zan, y ap goumen yon chiko, y ap goumen. Lè w ap goumen, zanmi m, ou pa konn moun. E pwofon pa gon moun ki nan enterè w. Yon sèl moun ki nan enterè w se Jezi Kris. Si w yon moun nan enterè w, ou mèt konnen se paske moun nan gen Jezi Kris nan lavi l. Paske lè moun nan gen Jezi Kris nan lavi l, li selfless. Se mwen ki nan enterè m ale. Sa k fè m nan enterè m ale? Paske m gen Jezi Kris nan lavi m. Malgre m pa t gen Jezi Kris nan lavi m, m pa t ap sèvi byen legliz, m pa t ap mache byen non, m pa t pye, pye, men m te toujou, paske se yon travay Bondye ban mwen, sa se yon don Bondye ban mwen. M se yon nèg ki sousye pou moun otomatikman. Kit m ap sèvi Bondye, kit m p ap sèvi Bondye. Ou pa konn moun tande zanmi. Gen bagay m ta di w la, m pa vle al pale yo poutèt plizyè rezon. M ralanti anpil bagay pou m ta di. Men lè m pran sijè sa ankò, m ap ka ba w plis verite sou li. Se wè w wè moun. Gen moun zanmi m li vin byen avè w, se desanm, oktòb, novanm, desanm. Desanm li vin byen avè w paske l konnen janvye ou pral file income tax. Gen moun ki byen avè w. Se a travay la l byen wi li menm. Se a paycheck la l byen, se a woulib la l byen, se a frijidè a l byen. Se a sandal la, se a tenis la. Se a mande kòb prete a l byen. E w gran timoun ou ka wè lè w te gen machin nan ou wè kouman w te gen chaje moun. Lè w te gen machin nan ou wè valè moun ou te genyen. Tout tan w te gen machin nan ou pa wè valè moun ou te genyen. Men tankou ou menm, lè w gen pakèt zanmi sa w ap fè? W ap fè yon ekip foutbòl. Se yon ekip foutbòl w ap fè. E se yon ekip foutbòl w ap fè menm. Ou gen 15 zanmi. Ou manke 2. Ou gen 17. Non. Non monchè, ou gen yon ekip foutbòl deja paske. Zanmi pa m, moun pa t janm nan avantaj moun. Depi lemond e mond, depi lemond, depi lemond è mond. E gen bagay m reyalize, gen kèk bagay m sot viktim dènyeman, m vin konprann, moun pa konn renmen moun. Moun pa renmen moun. Pa gen moun ki renmen moun. Pa gen moun ki renmen moun. Moun pa renmen moun. Si yon moun gon bon panchan pou wè moun nan pa aji byen avèw, se Jezi Kris ki nan li menm, se lanmou Jezi Kris ki nan li menm ki fè wè moun nan pa aji byen avèw. E ti kach Jezi Kris li gen an, li gen nan li menm nan. Depi ti kach Jezi Kris la ale, li chite, li pa nan bagay ankò. Bon gade, zanmi pa m, sispann di moun vi prive w tande. Paske gen moun menm si w wè l byen avèw, se sa wap di l yo. M gon moun ki t ap pale avè m dènye fwa, moun ap poze m de seri de kesyon. Monchè, tèl bagay fèt tèl jan an Ayiti a. Lè tèl bagay fèt tèl jan, kijan w jere tèl bagay fèt tèl jan? Kijan w jere tèl bagay? Pa egzanp, pwofon moun nan se kesyon l ap poze m. E m te santi sa. Afè lè nou byen avèk yon moun nou lage tout vant nou, tout fyèl nou ba l. E mwen m fè l tou. M p ap ba w manti. E nou, e nou, e nati nou k konsa. Lè nou byen avèk moun nan tankou nou panse se Jezi Kris. Nou lage tout trip nou, tout vant nou ba li. Zanmi m jounen jodi a, gen foto toutouni k deyò. Se yon zanmi k lage l deyò wi. Ou wè jan moun nan byen avè w. Jan moun nan byen avè w la. Ou wè lè l pa byen avè w l ap rayi w. M pa ka di w poukisa. Depi yon moun te byen avè w li pa byen avè w. Kominote ayisyèn nan se rayi l rayi w. Menm si w wè l ap makiye, heheheh, m pa rele avèk entèl, heheh, manti l ap rele moun agoch adwat. Lèzòm pa konn byen a moun. Lèzòm gade ki avantaj li ka gen ladann, depi l jwenn avantaj la l pran l. Se Jezi ki konn byen avèk moun. E mwen di w byen, depi w yon moun byen avè w moun ap trete w byen. Pa adore moun k ap trete w byen an. Pa di entèl pa gen pase entèl, pa gen pase entèl. Pafwa moun nan se enterè pa l l ap defann. Si moun nan pa enterè pa l l ap defann li aji byen avè w, se ou mèt konnen se yon ti kras Jezi ki nan li menm. Paske gen desizyon moun konn pran. Se Bondye, paske ou pa konn yon moun konn aji byen avè w, aprè yon nonb de tan l aji mal avè w. Se Lesentespri Bondye ki te antre nan li menm wi. Ou pa konn wè yon zanmi konn prete w yon kòb epi li kanpe pou l denigre w. Ou wè se pa li ki te prete w kòb la, se Jezi ki te touche kè l pou l te ka pase pas la ansanm avè w. Pafwa lè yon moun fè yon bagay pou nou, nou toujou di, oh m gen zanmi, oh that's my bestie, that's my cocotte, se sesi sa. E pa vre, lèzòm pa konn byen avèk moun. Lèzòm pa konn byen avèk moun. Ooh, bagay sa tèlman long mesye. M ka fè nenpòt 2 zè t ap pale de bagay sa. Domaj, telefòn m gentan dichaj. Men, m gen pou m ba nou yon dezyèm pati. M ap ba nou l pi danble. Paske jodi a la m fè anpil eksè, gen anpil bagay m pa di. Bondye tèlman konnen lòm tèt chaje, Bib la di konsa ke malè a lòm ki se konfye an lòm. Zanmi m, Bib la di w konsa ke malè avèk yon moun ki met konfyans nan yon moun. Depi se nan moun w ap met konfyans, w ap toujou trayi. Depi se moun w ap fè konfyans, w ap toujou nan pwoblèm. Paske menm moun ki te byen avè w kòkòt cheri a, depi l pa byen avè w ankò. Konbyen moun, ou wè mwen menm mwen fè l? Konbyen moun ki ka kounya la sou Facebook oubyen sou WhatsApp, moun nan te byen avèk moun, li pa byen avèk moun nan ankò, pou l moute pou l pale byen de li. Pa gen moun ki ka fè bagay sa non. Fò gen zantray wi pou fè l. Pafwa moun konn ap pale w mal, moun ap denigre w. Ou konn plis vye bagay ke moun nan wi. Epi de grenn li konn de ou menm lan, li pran li bay tout moun. Gen bagay ou ta di de, ou ta di yon moun de moun. Y ap di oh! Entèl ki konsa, entèl k ap mennen vi sa, entèl sesi sela. Men podyab. Mwen m pran anpil move kou. Lè w te byen avèk moun nan, nou te cheri, nou te kòkòt, nou te monamou. Pa vre? Nou te konn byen ansanm. Men jounen jodi a nou pa byen ansanm. Kounya tout sa k te bagay ou la, kounya li gentan èlmi w. Kounya w ap menm fè plan pou touye l menm, w ap fè plan pou ansasinen l. Ozetazini, lè de moun lòt nasyon ameriken yo pa byen avèk yon moun, li di, you know what, we no longer friend, you know, you go your way, I go my way. Sa fini, pa ayisyen. Bon ayisyen an lè w kraze amitye avè l, ou pa byen avè l ankò. Bon se èlmi w li ye. Bon kounya li gade w. Si w bezwen ayisyen gade w 24 sou 24 lè w ap fè live, ou èlmi avè l, kounya w vin atansyon n. Paske moun ki gade m plis, se moun ki èlmi m. Yon lè m ap ba w yon pati fo zanmi se pwazon vyolan. M ap ba w tout verite nèt ladan l. Ou wè la m ap ralanti. M ralanti la nèt, m ba w ti bagay dous pou pa dòmi konsa. Men m ap vin sou ou, m ap ba w tout volim nèt. Lè m ba w tout volim nan w ap konprann. Ou wè, m met sou yon pakèt bagay la m pa vle ba w. Men m ap, gon lè m ap ba w tout volim. Depi se moun Depi w ap antre moun nan maryaj ou y ap kraze l. Depi se moun w ap antre, w ap esplike moun vi prive w nan maryaj, y ap kraze l ba ou. Dayè gen moun depi yo wè w gon madanm, gen fanm depi l wè ou gon nèg, oubyen yon gason li wè w gon fanm, moun nan toujou di, pou l ta di Bondye ban m yon moun tankou moun sa non. Non, e pa sa l bezwen. Se pa w la l bezwen menm. Lèzòm tèlman trèt, lèzòm tèlman e fòkè. E w ap gade pou wè ke moun nan ta di Bondye ban m yon moun non. Non. Se mari pa w la bezwen, se fanm pa w la l bezwen. E jounen jodi a, anpil fwa tou se nou k kraze relasyon nou avèk pwòp bouch pa nou. Ou pa ka nan yon relasyon avèk yon nèg, ou yon relasyon avèk yon fanm, ou pral nan travay, w ap di, oh, mari m bagay mwen byen, mari m byen kouche m, oh, mezanmi mari m sesi sela. Wouy pitit, anvan m gentan sot travay, anvan m gentan vin travay la, m gentan pran yon bagay la. Wouch, bagay la tèlman bon. Oh madanm mwen tèlman bon wouch mesye lèm di w madanm mwen wouch madanm pa gen pase madanm mwen ou nan travay la wap pede di sa di sa di sa lè w nan brik wap pede pale de men jounen jodi a kounya la se ou k fè moun al tcheke madanm ou se ou k fè moun al tcheke mari w e vakabon vakabòn nan pa menm bezwen mari w vakabon vakabòn nan li pa menm bezwen mari w menm li jès bezwen kouche avè l li bezwen gate sa gen moun nan k al kouche avèk mari w li pa bezwen l l al kouche avèk madanm ou li pa bezwen l paske jounen jodi a gen relasyon ki kraze se jès yon vakabon ou tap pale de mari w ou tap pale de madanm ou de jan l bon. Moun nan konvenk li kouche avèk mari w, li kouche avèk madanm ou, epi kou l fini l kraze maryaj la, timoun yo yon bò, lè fini w yon bò. Se wè w wè moun tande, ou pa konn moun pitit. Ou pa konn moun. Mwen menm mwen di w an verite. Ou wè bagay sa, m gen pou m ba w bagay sa klè. Ou wè fo zanmi se prazon vyolan sa. Gade, m gen pou m ba ou l pou inèdtan. Gade, m ap ba ou l de tout manyè nèt. Ou mèt tou pran yon kasèt pou w ka rekòde tout sa m pral di yo. Paske gen moun li menm, se pa w la l bezwen. Gen moun ou mèt byen avè l, se plas ou a l bezwen. Gen nèg ou byen avèl se mari w li bezwen, se madanm ou an li bezwen. Gen moun toutan l pa kraze fwaye w, e l pa bezwen l pou l rete vre. Si l te bezwen l, li ta di non, l ap kraze fwaye a. L ap pran fi a l kouche, l ap pran nèg la, lè fini aprè sa kounye a ou divòse, timoun yo menm y ap grandi, timoun sa yo pral nan prizon. Jounen jodi a gen pawòl w al di nan travay, se ou menm ki koz ou pèdi mari w, se ou menm ki koz ou pèdi madanm ou. E se ou k koz timoun yo. Zanmi depi w gon bagay ki bon kenbe l pou kont ou sèlman. Sa k bon an kenbe l pou kont ou sèlman paske lèzòm pa bon. Lèzòm pa bon. M pa konn konbyen ayisyen m ka di w ki pa jalou. Konbyen ayisyen m ka konte sou dwèt m ka di w ki pa gen gwo kè. Moun nan konn ansanm avè w se plas pa w la l bezwen. M gen plizyè moun m kontre sou wout mwen. Moun pap janm konprann. M gen moun ki vin gen pwoblèm avè m. Se plas pa m yo bezwen wi. Se plas pa m nan menm yo bezwen. Zanmi yo pap janm ka pran plas pèsonn. Ou vin nan mond la pou pran plas pa w, pou jwe wòl pa w. Chak dwèt pa menm gwosè. Jalouzi lèzòm. Pafwa yon moun konn ka manje ke ou menm l ap fè jalouzi wi. Moun nan konn marye a pitit, pandan se ou menm ou fiyanse sèlman epi l ap fè jalouzi wi. Gen moun li menm, pou ta gen yon kiyè diri, fò l ta gen nenpòt yon bilyon sak diri. E malgre sa l ap veye w pou grenn diri w gen. Ou pa konn lèzòm. Lèzòm mechan. Anbisyon, jalouzi. Gen nèg ki pa wè lòt moun li bezwen, madanm paw la l bezwen. Gen yon pakèt fi tou mèg li pa bezwen. Gen yon pakèt gason tou mèg. Jounen jodi a la, tout moun bezwen sa yon moun fin genyen. Lè w te pran malere malerèz la, men zo kòlèt li. Lè w te pran nèg la, men zo kòlèt li. Lè w te pran fi a, men zo machwè l. Jounen jodi a, fi a, nèg la fè lestomak, fi a fè tete, fi a fè dèyè, aprè w pitit relasyon. Kounye a la, ou te pran malerèz la, kounye a se tout moun se malerèz la yo bezwen nan men w. Tout moun bezwen yon kabann tou pare. Se nan tan sa nap viv kounya. Pa gen moun ki vle al pran malere pou kòmanse a zewo. Pa gen moun ki vle pran malerèz al kòmanse a zewo. Kounya tout moun bezwen kabann tou pare. Tout moun bezwen yon bagay tou pare. Pa gen moun ki vle travay di pou anyen ankò. M pa ou parèt lè w fè ou fè pase tout mizè pou pran vi w. Moun nan vin bò kote w li menm se li bezwen tout vi w bezwen l bezwen tou. Moun nan bay ou pase mizè pou gen mari w pou gen madanm ou. Mizè w pase, mizè w pase. W achte 2 kay 3 kay jounen jodi a la kounya la. E wap gade menm bagay ki te pase ni Simon an. Bagay sa te pase plizyè moun. Jounen jodi a ou ka di m yon jèn demwazèl, ou pa chèche moun pou fè vi w. Ou annik al jwenn yon moun ki gentan marye, ki te divòse, ki gen de twa kay. Pandansetan madanm ni te gentan avèk mari te pase mizè, mari a te pase mizè, madanm te pase mizè. Jounen jodi a pou yon jèn demwazèl 22, 23 zan, yon nèg di w konsa ke li divòse, kounye a ou pral anndan kay nèg la, nèg la gentan gen de twa kay. Pandansetan ke kote malerèz li t ap pase mizè avè l la? Kote malere li t ap pase mizè ansanm avè l la? Kote moun li t ap soufri avè l la? An jounen jodi a pou gen 22, 23 zan, moun nan gen 40, 50 an, moun nan di w li divòse, ou pa chache poze kesyon, ou annik al pote tèt ou, ou annik bay sesi sela, moun nan gen de twa kay, ou annik vin jwenn restoran, biznis, pandan malere, malerèz ki t ap pase mizè ansanm avè l la. E nou pa, yo pa mande pou sa. M sonje lè te gon bagay ni Simon sesi sela anpil moun ap pale sela. But mesye sa li menm menm menm, m mande, yo pa mande kote premye madanm mesye sa te gen. Paske se li ki te gen plizyè biznis avè l. Pa vin pran pitye pou, m sonje moun t ap pran pitye, gen moun ki te fache lè m te di sa. M di pa vin pran pitye pou ni Simon paske m plis gen pitye pou madan marye misye, misye divòse avè l kounya la. Paske gen anpil nèg, tout efò l ap fè nan lavi l, a malerèz li fèk pran, li fè pitit avè l, tete l vin sesi, tete l vin lage, li gen plizyè pitit ansanm avèk li a. Moun pa janm poze kesyon pou sa. N ap viv nan yon mond kote ke moun pa vle travay anyen pou anyen ankò. Tout moun ap chache yon kabann tou pare pou yo kouche. E nan sa, pafwa fyèl yo konn pete. Paske gen madan marye p ap pèdi l pou, gen madan marye, gen moun ki legliz, men gen moun ki pa legliz. Gen moun k ap fin avè w. Gen moun k ap lage tout avèk Jezi Kris, men gen moun ki p ap lage l a Jezi Kris ba ou. M al lejè, m pa al fò, m al lejè, pou nou pa kouri kite m, m al lejè, m al lejè aswè a. Gon pakèt bagay m ta di m pa di. Se yon ti goute m ba nou. Zanmi pa m, m pa konn anyen, m pa konn kijan m pale sèlman verite. Moun ki nan men w nan pitit. Èske w konn kote l sòti? Gen nèg si w te, gen fi, jèn fi 22, 23 zan, gen nèg ou avè l, si w gen zye espirityèl, w ap wè nèg la gen yon bout chenn nan men l wi. Se yon prizon, se yon kote l kase pou l vin jwenn ou wi. Zanmi se prazon vyolan. Ou bezwen anpè, pa antre moun lakay ou. E m ap di w sa. Si w gen kèk moun k ap vin fè vakans, pa kite yo desann lakay ou. Si w gen yon zanmi k ap vin fè vakans, yon zanmi gason k ap vin fè vakans, pa kite l desann lakay ou. Anfèmen yon chanm kay pou li. Lè dimanch la vini nan kay la. Pa kite moun vin fè vakans lakay ou, pitit. Pa kite zanmi. Pa kite zanmi vin fè vakans lakay ou. Paske gen zanmi k ap vin fè vakans lakay ou, se fanm ou l ap vin pran. Gen nèg an Ayiti ou te konnen lè w te konnen nèg la t Ayiti. Jèn fi a t Ayiti ou te konnen se yon ti fiyèt. Ti gason te Ayiti ou te konnen se yon ti fiyèt. W ap kite l vin fè vakans lakay ou. Kounye a l gentan gen 22, 23. Se yon gwo jèn gason li ye. E pa ti trebete ou te konnen lè w te konnen lè l te Ayiti a. Kounye a poutèt jèn gason oubyen jèn fi a di w li gen viza, l ap desann lakay ou. Enben jèn fi sa, jèn gason sa k ap desann lakay ou a, se mari w l ap vin pran, se madanm ou l ap vin pran. Jounen jodi a gen fwaye k divòse. Se yon moun wi yo mete nan kay, yon moun wi yo envite. Se yon zanmi, ou se yon zanmi danfans mwen. O m te konnen n trè byen. E vre, ou te konn moun nan depi Ayiti 10 an, 20 an pase, 15 an pase, menm moun nan. E gen moun ou kite desann lakay ou, li tou al kay bòkò pou l tou vin pran mari w. Gen moun ki gen, ki resevwa viza. A viza pa l la, li di mwen menm, mwen menm pou m rive Ozetazini, fòk mwen jwenn yon nèg ki pou marye avè m. Epi li fè yon pakèt bagay met nan kay la, se gade w gade w wè nèg la se li menm li damou, nèg la divòse avè w pou l al marye avèk moun nan. Gen bagay k ap pase. Ou wè ti benn la? Gen bagay k ap pase. Gen tèt chaje k rive. Ou wè ti benn la? Gen tèt chaje k rive. Gen moun ou kite desann lakay ou, kay la pa ka menm jan ankò. Gen moun kite desann lakay ou l ap pran nèg la. Ou pa ka yon moun, moun nan desann lakay ou depi lè l desann, li konn madanm ou bay sesi sela. Ou fè yon moun desann lakay ou kòm zanmi, li do touni, li gen 6 pak, ou konprann, bèl pekto l ap mache, yon ti bout chòt sou li, tout jarèt li deyò. Nèg sa madanm ou l vin pran. Ou fè ou ba yon jèn fi, ou ba yon fi desann lakay ou, yon zanmi fi desann lakay ou, la gade ti bout kwis li deyò, ou menm ou gentan fè pitit, vant ou kòmanse gwo, epi li menm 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 vant li plat, bout dèyè l sòti, epi yon ti bout bagay kwis li deyò. Ebyen moun sa e mari w li vin pran. Fo zanmi se prazon vyolan. Gen moun depi se li k nan vi w. E pafwa gen moun ou konn byen ansanm avèk li. Gen moun depi se li k byen avè w. Gen moun depi ou byen ou pap janm fè pwogrè. Tout sa w di l pou w fè l pa bon. Ou di o pitit m pral fè yon komès la wi. O an komès la pa bon. Gen moun ki te fè komès la sa pa t mache. O m pral pran paspò pou m etidye enfimyè a la wi. Ah! M pral etidye enfimyè. Ah! Pitit, valè moun ki vini, mwen yo pa pale anglè Ozetazini. Yo pa menm ka bagay ou menm ou menm ou fèk vini, ou gen foli enfimyè. Ah! Monchè ou konnen m pral fè yon bagay kago la pou m voye pèpè an Ayiti. Ah! Bagay sa pitit, peyi a pa bon, bagay kago sesi sela. Ah! Ou pa konnen m ap fè yon fason la menn pou m wè si m ta ouvè biznis pa m. Ah! Kote ou pral ouvè biznis la pitit? Depi ou ouvè biznis, bagay sela. Adan moun ki Ozetazini, yo pa ka ouvè biznis. Ou menm ki fèk sot an Ayiti. Zanmi m gen zanmi w genyen. Li pa janm ba w bon konsèy. Tout konsèy li se dlo. Tout bagay, li pa janm gon bagay ki pozitif. Tout nouvèl li, e ou pa tande yo touye entèl, e ou pa tande entèl mouri, e ou pa tande yo bloke tèl kote, e ou pa konnen, ou pa tande gen tèl kawotchou k ap boule tèl kote. Gen de se de moun ou byen ansanm avèk li, depi se avèk li ou byen, ou p ap janm fè pwogrè. Gen de se de Ayisyen depi se li ki zanmi w, ou p ap janm fè pwogrè. Paske otomatikman l byen avè w, se bare l ap ba w. Gen Ayisyen, gen moun ou byen avè l, se konpetisyon li ye. Nan tèt pa w ou gen zanmi, men tout bagay ou fè l ap kopye. L ap kopye avè w, l ap bay avè w. Sa k fè lè w vin pa byen avè l, se li k ap rele ki di, entèl gen sa, entèl gen sa. Mwen m gen moun bagay, m gen moun m te pran kòm zanmi. M gen anpil odyo kote yo pale m mal. Nenpòt 4, 5 an deja, mwen m toujou byen avèk yo. Otomatikman moun nan te byen ansanm avè w. Fò w fè yon efò pou w wè si w te ka fè yon kay. Otomatikman moun nan pa byen avè w, moun nan ka fè manti sou ou. Entèl gen 6 kay isi, jis pou ka fè moun touye w. Gen moun, li voye touye w deja. Gen moun ou byen avè l, sa l di yo, l voye touye w deja. Bondye pa kite w mouri. Lè yon moun byen avè w, moun nan di konsa entèl gen tan tèl bagay, ou l gen tan kòb nan men l. Se voye l voye touye w deja. Bondye pa bay ou. Voye touye a pa rale zam nan non. Jan m di w la gen zanmi, tout sa w di l w ap fè, li pa janm bon. Paske gen zanmi w, gen moun ou byen ansanm avèk li. Ou di m ta al lekòl wi m fè yon biznis. Men pitit fè yon biznis ou pa janm konnen. Li ka mache. M ta renmen al lekòl pou m etidye nursing. O pitit, se yon bèl bagay. Depeche deyò, ba deyò de tap pitit. Pou wè si w ta ka vin enfimyè sesi sela. A, monchè ou konnen m ap fè yon jan la m ta aplike pou manman m bagay sa yo. O, monchè degaje w, aplike pou manman w. O, ou pa ka kite manman w mouri an Ayiti. Gen moun ki mete lavi nan ou menm. Gen moun ki detwi w. Gen moun se prazon yo ye. Sa ke m di fo zanmi se prazon vyolan. Gen moun ou byen ansanm avè l, depi w byen avè l w ap detwi. W ap fini sou pye. Paske se yon trèt li ye, makiye l ye. L ap mòde w soufle. M pran kou sa anpil moun ki makiye l ap mòde w soufle. L ap pale avè w. Bon gen moun ki konn ap selebre fèt ou l ap pale w mal. Gen moun ki ka pran avyon pou l vin selebre avè w epi l ap pale w mal pandan l nan avyon an. L ap pran avyon. Gen moun ki tèlman gate, gen moun se gate yo gate. E m ap di sa, se konnen n pa konnen moun. Lezòm pa konn avèk moun vre. Lezòm se toutotan sa kwit, toutotan bagay la bon pou li, toutotan l ka manje, toutotan l ka souse yon zo, toutotan ki bagay la ka byen pase pou li. Bon gen moun malgre bagay la w ap fonksyone avè l, l ap byen manje, l ap byen pase, si l ap pale w mal. M pale pou 1000 an la. Ou pa gen moun. Ou pa gen moun pitit, ou pa gen moun, ou pa gen moun, ou gen moun. Ayisyen menm pa konn byen avèk moun. Ayisyen menm pa konn kanpe avèk moun. Lè w gen 2 grenn moun ki kanpe ansanm avèk ou, di Jezi mèsi. Paske pafwa nou konn gen se de bon ti zanmi nou te byen avè yo, moun nou te konnen. Nou pa kenbe zanmi avèk yo. Nou, ou gon pakèt ti bon zanmi, yon pakèt bon ti zanmi ou te genyen. Zanmi w ki grandi ansanm avèk ou. W ap pran pòz limena w, w ap pran pòz limeno w, moun ou byen avèk yo kounya la, ti zanmi nesans ou, moun ki fè w konfyans, ou kase amitye avèk yo. Ou annik rele w pa rele yo. Moun lè w rele w pral fè yon tenten, li di pitit pa fè bagay sa non pitit. Ou marye ou pa ka fè bagay sa non pitit. Lè w rele moun nan di, monchè, monchè, menm si w ta vle divòse vre, tande, poutèt timoun yo, pa okipe bay se sa. Non, ou pa vle zanmi sa yo. Zanmi k ap ba w bon konsèy. Jounen jodi a w byen avèk yon moun, men si se bon konsèy ou ba li. Men si se, gade, si w vle gen zanmi jounen jodi a, tout sa moun nan di, di l wi. M pral divòse, wi. Monchè, kounye a, m vle chanje sèks mwen, wi. M pral fè bouda m, wi. M pral fè tete l lou, wi. Tout sa w di, wi. Jounen jodi a, se yes. Yes sir. Yes sir. Gen moun pou byen ansanm avèk yo, ou pa ka fè yo wè pyès rezon. Gen moun pou byen avè l, se tout sa w di w pou di wi. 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 Se konsa pou byen avèk yon moun. Men depi w di l yon bagay, ou di monchè, m pa kwè sa se yon bon ide pou fè sa non. M pa kwè sa se yon bon ide pou fè non. Nou gen bon zanmi nou. Zanmi nesans nou, bon ti zanmi nou te fè primè, segondè non jounen jodi a la a. Nou tèlman sou, nou tèlman achte figi, n ap eseye byen avèk moun ki pa menm, n ap eseye achte zanmi, n ap rele moun nan tout lasent jounen. Hello, hello, m te kite yon mesaj pou ou, call me, ok? Alo, I don't know why you don't pick up. M pa konn poukisa w pa rele, m te kite yon mesaj pou ou wa rele m. Achte figi zanmi. Achte figi. Achte figi zanmi. Achte figi zanmi. Zanmi m. Zanmi avèk moun ki bring the best out of you. Zanmi avèk moun ki kapab chanje lavi w. Lè w marye, ou pa al byen avèk moun. Lè w marye, ou pa al byen avèk moun ki single. Ou pa ka marye tout zanmi w se moun ki single. Ou pa ka marye tonton, tout zanmi w se moun ki divòse. Hein? Hein? Hein tonton? Hein ou marye, ou marye tout zanmi w se yon pakèt moun ki divòse? Bon kijan w ap kenbe maryaj sa pitit? Ou wè ou gen nan nou la nou marye, nou pap ret marye, nou pap ret marye lontan non. Nou pap ret marye lontan. Tande? Pase kouman w fè ou marye tout zanmi w se moun ki pral nan klèb? E men si se moun ki pral nan klèb, ou gon fanm ansent ou kite l nan kay. Di m kiyès ou frekante m ap di w kiyès ou ye. Ou pa ka ret marye. Tonton, bagay la, bagay, bagay la pa bezwen al, ou pa bezwen al nan Harvard. Sa se pawòl la. Ou pa bezwen al nan Harvard. Harvard la se youn nan pi gwo kolèj Ozetazini. Ou pa bezwen al nan gwo inivèsite pou konn sa. Gen direksyon ou pran tonton, ou gentan konnen ou p ap rive kote w ye a. Ou bezwen maryaj ou mache. Men si se moun, tonton wè, otomatikman ou marye, tou pran 3 pèsonaj nan legliz la. Ou konnen ki gen 10 an, 15 an, 30 an, 40 an marye. Y ap ba w konsèy. Ou marye moun ou byen, ou annik di moun nan, e ou konn mari m ap ban m pwoblèm. O pitit, kite sa non. O, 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 kite sa non. M gon chanm, m gon chanm disponib la wi. M gon chanm disponib la wi. Se paske anpil nou menm Ayisyen k ap tande m la, m konnen anpil nan nou k ap tande m nou renmen bon pawòl. Men se paske Ayisyen pa konn sa yo vle ki fè pawòl sa m ap bay, pawòl ki ta sipoze rikòde pou ap jwe tout kote wi. Paske yo, pawòl sa enspire Lesentespri. Men w p ap tande pawòl sa tout kote. Menm anndan legliz w p ap tande pawòl sa yo. Se mwen sèlman k ka ba w pawòl sa yo. Te lè w te ka ba w l, te lè w mouri. Kòm nou menm nou renmen moun k ap achte figi nou, moun ki fè nou plezi, moun ki di nou bagay, nou p ap janm renmen m. Men on lè n ap konn enpòtans mwen wi. Men m ta ba w, li 8 è 43, m ta ba w pawòl pou nenpòt 4 èdtan wi. Wè live sa m gen pou m reba ou l. E lè m ap ba w l, pa sa m di w la, m ap di lòt pawòl toujou. M ta vle ba w toujou wi. Kenbe mari w tande. Wè mari w la si l gon pwoblèm, jere l avè l tande. Sispann al di moun tande. Wa imajine w moun ou pral di moun nan, o men sa mari fè m, o e sa, e sa, wa di moun nan men sa mari m fè m, men sa mari m fè m, men sa mari m fè m, men sa madanm mwen fè m, men sa madanm mwen fè m. Chak tan moun ou pral di, w ap di moun nan men sa moun nan fè w, l ap di w, o kite valpa non, o e vre, on gwo moso, on gwo po l ye, kite l non, kite l non. Gen youn konsa tonton ki te marye, Chak tan l pral di moun nan men sa l ap di moun nan men sa mari m fè m, men sa mari m fè m, men sa mari m fè m. Moun nan di enben kite l non, kite l non. Li divòse avèk mari l, 1 an aprè l tande yon moun fiyanse, kiyès? Menm moun ki t ap ba li t ap bay mari l pawòl la. Li fiyanse avèk mari moun nan, menm moun ki t ap di moun nan kit mari l la pa bon an, li fiyanse avè l. Sa vle di pafwa moun ap ba w pawòl. Moun ap ba w pawòl, moun sa genlè gon mari moun nan men l wi. Belanda Felelon, li di m sa m sa w move konsa. Moun sa genlè gon on mari on moun nan men l. Paske m ap pale on verite, moun nan di m sa move konsa. Hein? E pa konsa m pale mesye. Ou genlè wòch la genlè tonbe nan basen w wi cheri. Ban m pa pale ankò. Paske m wè anpil nan nou n ap fache si m pale verite sa yo. M ale paske lè a gentan rive. Fò di Chris ale l gentan ta. M al a rès pawòl la nan bouch mwen tande. Wè m gade gade wè. M bwè rès pawòl yo. E gen kote m ale la tonton. Depi ou te gen yon moun ou te byen avè l ou gen pwoblèm avè l ou pa ka pale verite depi ou pale verite y ap di moun nan w ap di sa kè gen pawòl m pa ka pale. Pase bòn nwi tande. M bwè rès pawòl yo tande. M kite yo paske m pa ka pale bagay sa yo. Bagay sa yo twò fò. N ap rayi m. Pase bòn nwi.